Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? Non pa m se Enoy Michel. Mwen byen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. M sezi, m pa janm sezi konsa. Kote yon gwoup moun t ap fè konplo pou yo te egzekite yon prezidan ki eli mezanmi. Mwen kwè Ayiti se pa kote, m pa di se pa kote pou moun ta rete non, men Ayiti li ta, nou ta sipoze jwenn yon lòt refleksyon pou nou wè si n te ka sove peyi sa a. Paske jan m wè bagay sa yo ap pase konsa, se pa tout peyi, se pa lan tout peyi nou jwenn bagay sa yo. Mezanmi, m sezi, m sezi. Kote yon gwoup nèg, polisye, mele a tout kò yo, mete ansanm, kote yo te pral egzekite prezidan an. Dam sa n ap gade a se direktris polis, enspektris, m kwè, se li menm ki an tèt chèf bagay la. Se pou yo pran chaj. Se sa k fè m ap voye yon gwo bout chapo bay DG Léon Charles k ap fè yon bon travay nan moman sa la. Lè sa bon fè nou di l bon. Sa vle di Léon Charles merite bwavo. Se pa sa l sot fè yè a non li merite bwavo. Men depi lè l moute a li merite bwavo. Anvan mwen kontinye pou plis enfòmasyon, kite m moutre nou kòman pou nou abòne avèk chanèl la. E m kwè e tout moun ki abòne avè m yo, tout moun ki like, ki kòmante yo, mwen di nou mèsi. Mèsi dèske nou fè sa, paske lè nou fè sa, nou di m pou m kontinye fè travay la. Nou konnen san nou menm, mwen pa ka kontinye, se nou menm pou ki ankouraje m pou m fè travay la. Ou menm ki pako fè sa, men kijan pou fè l. Ou ka ale sou YouTube, ou make Enoy Michel, w ap wè tout videyo m poste yo, w ap abòne avèk mwen. E a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo, YouTube ap voye l ba ou. Mwen di w mèsi dèske ou pral fè sa kounya. Nou pral antre nan enfòmasyon yo touswit, kote nou konnen gwo evedman sa k sot pase a la, kote prezidan manke mouri menm, paske sa ka rive yo di se egzekite yo t ap egzekite l, yo te pral kidnape li, sa ka rive mouri t ap ladan l tou. E m ap ban nou tande premye minis lan avèk DG Léon Charles avèk minis jistis la ki t ap bay plis detay ki sou sa k te pase yè a. E m ap raple ke gouvènman ke m gen onè dirije a, travay pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan alawonnbadè. N ap travay pou nou ranje pwoblèm grangou k gen nan peyi a, ensekirite sou tout tounen pou n medite, pou n fè bon refleksyon ansanm, pou n rezoud ansanm sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Tabarre yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentonma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris men se yon reyalite, m oblije di n sa. Pou plis detay, m ap pase mikwo a bay minis jistis la k ap ban nou plis eksplikasyon. Lè l fin pale, l ap tou pase mikwo a bay kòmandan an chèf lapolis nasyonal la. M pwofite voye yon gwo kout chapo pou li avèk tout minis jistis li k ap fè djaz la byen mache. E m ta ka di nou djaz la se kamina l ap kamina kounye a. Minis jistis. Mèsi PM. CSPN nan k ap bay nan moman sa a, nou swete ke tout pèp ayisyen an prete atansyon soutni. Tout Ayisyen ki nan peyi Dayiti, tout Ayisyen ki lòt bò dlo, pou yo tande kòman sa te pase. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral pnh la, dcpj ak pakè Pòtopwens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. Lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi a. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi a. Moun sa yo, ki se pwent aysbèg, siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse aprè yo te fin pran daso Palè Nasyonal. Se te byen konte, mal kalkile. Sa pa lòt bagay ke tantativ koudeta pou ranvèse yon prezidan eli ak konplo contre la sûreté intérieure de l'État. Leta a, jan m te di l yè, li kanpe fèm pou l fè fas kare ak tout bandi. M ap redi l, moun k ap sipòte e finanse zak tèworis nan peyi a, lapolis ak lajistis ap rive sou yo san delè. Mwen genyen 2 kout eksplikasyon pou m kapab bay pèp la sou sa ke nou sot di la a. Sa nou sot di la a, li apiye pa des articles. Nou genyen atik 67 kòd penal la, atik 66 kòd penal lan ki pale de konplo, ki pale de atanta contre la sûreté intérieure de l'État. Nou genyen atik 189, excusez-moi, 186, alinéa 2 de la Constitution qui parlait des juges et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke chanm depite a ap reyini o 2 tyè pou yo kapab fè yon mise en accusation contre tout jij, tout paketye, ebyen ki nan forfaiture. Forfaiture lan sa l ye? Ebyen se le fait pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Peti Bwa nan nan Taba. Si jij lan siyen yon pwotokòl dantant, si jij lan li prepare diskou li pou l kapab pwononse li, ebyen le jour de son investiture, ebyen jij sa a li menm li te deja genyen des idées préconçues. Jij sa a li menm li genyen sa yo rele l'intention criminelle. Ebyen se sa a ki fè ke jij lan li menm kote ke l te twouve l lan, li te twouve l akonpaye de plizyè moun nan lye sa a ke yo rele Ti Bwa nan Taba avèk des armes automatiques, avèk des armes de poing 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk des policiers ki genyen kat de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè a. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen, se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele forfaiture, ebyen jij sa a li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa e kòman l rele ankò? Ede m non. Non, non, se pa prezonpsyon d'inosans, men se bon, ça m'échappe. Li pa ka benefisye de sa yo rele non, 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 non. Non, non, non. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de cassation, de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Mèsi. Nou rete a dispozisyon, ebyen, tout moun ki nan medya a, si yo ta va genyen kèk kesyon aprè, ebyen, lentèvansyon, ebyen, du DG de la police. Merci beaucoup, MJ. M ap pwofite de moman sa pou m salye les membres du CSPN ki, nan moman difisil sa, vin kominike ak laprès rezilta operasyon ke lapolis la mennen maten an. Lapolis la nan travay pèmanan ke l genyen, ke l toujou ap mennen pou chèche enfòmasyon, trete yo, analize yo, transfòme yo an ransèyman. Depi kèlke tan, nou t ap obsève yon mouvman k ap fèt andan enstitisyon an avèk de moun ki pa nan enstitisyon an. E enfòmasyon sa yo pèmèt nou monte maten an operasyon n ap pale de li la kounye a. Avèk plizyè antite de la PNH, sitou dè zantite, dè zinite espesyalize, nou mennen operasyon an, akonpanye de 2 komisè du gouvernement et d'un juge de paix. Rezilta a ba nou chif sa yo ke PM nan e minis jistis la mansyone. Nan abitasyon Tibwa, aprè 3 zè, padon, prè de 4 è ke operasyon an te dire, nou pwosede a larestasyon de 23 pèsòn, don le juge à la Cour de cassation, un inspecteur, une inspectrice générale de la police nationale. Nou te sezi tou 2 fizi M14, on mini Uzi avèk 3 pistolè de kalib 9 milimèt. An prezans de jij de pè, ka sa yo te kòmanse vèbalize e le directeur central de la police judiciaire te resevwa moun sa yo sur ordre du juge de paix pou l kontinye travay de rechèch sa. Men m ap pwofite pou m di ke resaman lapolis lan te gen pou l fè fas a plizyè eleman devyan de notre force de sécurité publique. E n ap batay pou n eradike eleman sa yo ki pa fè onè a enstitisyon an. E malerezman, kèlke jou pli ta, nou gen pou n site devan laprès atitid, konpòtman on enspektè, enspektè jeneral, une inspectrice générale. Sa pa fè onè a enstitisyon an, nan ka sa a, ke lajistis fè travay li. Mèsi. Bon, mèsi pou. Medam e mesye, m panse nou t ap tande Léon Charles, DG Léon Charles avèk minis jistis la, avèk premye minis Jouthe. M kwè nou tire anpil atansyon de sa yo t ap di a. Mezanmi, Ayiti pa merite sa. M kwè li lè li tan pou nou menm pou nou pran konsyans paske zansèt nou yo pa t batay pou sa. Zansèt nou yo pa t goumen pou sa, pou se konsa nou vin rive pou nou gaspiye yon peyi konsa. Gade yon enspektris direktris konsa. Yon enspektris atò pou kòmsi pou w antre lan yon sitiyasyon konsa. Hein? Enspektris sa a pou antre lan yon bagay ki inegal. M kwè li lè li tan pou nou tout pran konsyans epi pou nou menm pou nou ka arive pi lwen. Yon lòt fwa ankò, si Desalin, Petyon, tout nèg sa yo ta leve, Kapwa, tout nèg sa yo ta leve, yo ta retounen leve la ankò yo wè se konsa peyi a ye, jan yo te kite peyi a, jan yo batay pou li, monchè, yo t ap retounen mouri ankò. M kwè li lè li tan pou nou pran konsyans lè nou ba yon prezidan yon pouvwa 5 an pou nou reziyen nou pou n pa mete peyi a lan kawo. Mèsi tout moun, se la videyo a pran fen. Mèsi.